Zòn Frans fèmen. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Pou rezon ke tout machandiz ke nou vann Ayiti, frè nou peyi Dayiti, yo tout ki pa ka dòmi. E sa k fè yo rete la, se paske pa gen sòti pou Ayiti, e yo oblije rete la, machandiz yo rete la, yo pa ka vin achte yo. E se Minguito, Minguito, se majistra, tout moun rele se majistra, majistra. Minguito fèmen fwontyè e ke Ayisyen pa ka rantre vin achte machandiz, zòn franch oblije fèmen. Ok. Premyèman. Pran bannann nan. Fwontyè a fèmen, yo pa ka rantre, e sa fè ke machandiz nou yo oblije rete la, e zòn franch oblije fèmen paske machandiz nou fè yo, se yo menm ki achte yo. Tande sa, kenzèn sa pa genyen pèman, pa genyen anyen ki ka fèt, machandiz yo rete, e se ke si machandiz yo pa vann, yo pa ka peye. Kòman w rele? Bon, misye li menm guys, misye l ap pale, misye ap eksplike, li se dominiken pur, li se dominiken pur, san pur, e ke y ap mouri ak grangou, fòk yo ouvri fwontyè lan pou ke bagay la chanje. Nou tande sa? Ok, mwen gen yon sèl de la Dominique. Ok, fòk bagay yo chanje. Cela veut dire que misye ap rele pou ke yo kapab ouvri fwontyè lan, pou ke moun yo nòmalman kapab vin achte. Ok, tande, sa se Pedernal, jan m te di nou an, se Pedernales. Tèt chaje. Ok, se konsa. Ok, videyo w sot gade la se yon videyo ki fèt nan yon zòn yo rele Pedernal, zòn sa a plizyè repriz yo mete Ayisyen deyò ladan l, eben yon fwa yo mete Ayisyen deyò, moun sa yo mache yon manifestasyon. Sa w sot ap gade la se yon manifestasyon pou yo di yo bezwen ke biznis yo rekòmanse fonksyone avèk pèp ayisyen yo, paske yo pa kapab, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, bagay la difisil pou yo, Pedernal ap redwi an sann si yo pa retounen avèk reouvèti pou ke ayisyen yo vin achte. Fwa sa, se te yo menm ki te fèmen. Tande byen sa m ap di an wi. Se yo ki te fèmen, se pa nou ki te fèmen. M pa konn si nou konprann de kisa m ap pale. Tande byen. Lè manifestasyon sa te fèt, se te majistra a, Pedernal la, ki te fèmen fwontyè a e yo te ekspilse yon kantite Ayisyen. Poukisa m ban nou ilistrasyon sa a? Mwen ban nou ilistrasyon sa a se pou nou swiv kisa k pral fèt nan pwochèn zè yo. Men kisa k pral rive. Guys, deja genyen yon pakèt konspirasyon k ap fèt kont prezidan Luis Abinader. Kisa k ap pase? Antreprenè yo kòmanse ap pèdi anpil kòb. Ekonomi an kòmanse ap pran yon frap ki vrèman serye. E, pa egzanp, si nou pran kwen fwontyè yo, kwen fwontyè yo kote ke nèg yo, yo vin vann, moun ki gen pitit antrepriz yo, moun ki ap pwodui, agrikiltè yo, moun yo sòti andeyò, e a la kanpay, si nou vle l konsa, yo vin vann pwodui yo Dahabon. Yo vin vann ni Jimani, yo vin vann ni Elias Pina. Eben ki sa k rive aktyèlman la avèk bloke sa nou ba yo a, avèk gwo bout tonton blòk sa nou lage sou kou yo a, eben yo kòmanse plenn. Kounye a ki sa k rive? Ekonomi an kòmanse gen twou. Yon nèg ki leve, prensipal aktivite l se fè bannann, al vann bannann nan kwen fwontyè a. Eben, kounye a la, li pa ka vann bannann. Paske ki moun k ap vin achte bannann yo? Yon nèg ki leve, te konn fè militon, te konn fè chou, bagay sa yo, li konn vin vann yo. Nou pa achte yo ankò. E kounye a la, nou pral di sa ki pi rèd la. Sa ki pi rèd la se jan y ap prepare manifestasyon an. Nou pa bliye, Nou di gon reyinyon. M pral pale nou de reyinyon an, nou mèt ret tann mwen. Paske, bagay la kòmanse konplike, bagay la kòmanse depase lèbòd. Guys, nou ka fè yon ti kout ri anba videyo sa. Paske ban m di nou, gen bagay lè yo fèt, fò w di bravo, fò w bat bravo. 10 minutes avant dormir. Fò w di yon gwo kout. Ey, èske se ayibobo m pa konnen? 10 minutes avant dormir. Men fòk nou di li nan koutim nou, nan fòm nou. E si m ap al dòmi la kounya? Fòk nou di yon gwo kout mèsi Bondye. M ap. Ok? Bwè l. Paske m konnen gen moun se ayibobo yo pral di, gen moun se yon kout mèsi Bondye yo pral di. Mwen menm m ap di mèsi Bondye. Guys, bagay la konplike. Men, kòman bagay la pral dewoule? Imajine nou si. Sa vle di, nou wè sa deja. E boujwa yo. Sa se yon ti renmèd pou dòmi. Nèg ki gen kòb nan men yo, byen ke nou konnen Sa vle di, se pa ki gen anpil kòb. N ap byen pase kanmenm wi la. Ou ka rale somèy men. Atansyon pou moun. Manda misye a pral an je. Pou moun ki gwo vant yo, sa vle di moun ki ansent yo pa tèlman. Fòk yo chèche yon lòt sous de revni pou kenbe lòt 50 pousan ekonomi ke yo ta di ki tou la kanmenm. Mentnan ke nou pral pwopoze leta ayisyen yon lòt bagay. Nou konnen ke yo swiv chanèl sa, yo swiv DVLV TV, Dave la pral lage l konsa. Ban m yon like. Mwen menm m ap tann li pou ke pèp dominiken kòmanse fè manifestasyon kont Abinader, pou ke yo pran li. Ok, e si yo pa pran li, pa kòmante. Depi yo pa pran li, depi nèg yo pa saj pou yo chanje fòm y ap ban nou la, Byen a di m, sa son ti remèd fasil fasil. Se zanmi nou Wanick. Dezyèm bagay. Ale sou paj YouTube a rele ekri Wanick Noël. Deside ouvri fwontyè lan. Epi ga. W ap jwenn mwen. Gen plizyè kondisyon fòk yo reyini pou yo ouvri. 1. Fòk trètman ke Ayisyen ap resevwa an Repiblik Dominikèn nan fò l chanje. Fòk yo.